Ye, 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 nou konn sa l ye deja, se Kotan TV Show, se show pa w la e se show ki parèt avèk show. Nou konn sa l ye deja. E nou tout se Ayisyen nou ye, fòk nou fè ti dyaloge e antre nou menm, fòk nou gen lapè antre nou menm, paske nou pale menm lang, nou manje menm bagay, sa vle di nou abiye menm jan, nou dwe antann nou. Jodi a, m vin fè yon ti pale avè nou sou konsènan de Ayisyen. Nou tout se Ayisyen. Anpil Ayisyen kwè lan tèt yo, peyi Ayiti ka chanje, se etranje k pou chanje peyi Dayiti. Ayiti kapab chanje, se ou menm, mwen menm, e nou tout ki pou met men. Yon fwa w kwè lan entènasyonal la pral chanje peyi w, se radòt, se pa anyen, sa p ap itil ou anyen. Mwen toujou ap di nou sa toutan, nou toujou kwè gen lòt peyi, lòt nasyon ki renmen nou, pafwa n ap di Venezuela renmen nou, n ap di Cuba renmen nou, e tan dot n ap di Taiwan renmen nou. M ap al di nou yon bagay, ou wè lè yo ban nou don, li pa bon pou ou. Ou wè lè yo ba w don, lè w wè pa egzanp n ap di, ann pran egzanp n ap di, nou wè Taiwan konn ban nou don. Nou wè se don de Taiwan. Sa vle di yon peyi azyatik. Pouki Taiwan pa bay peyi nan blòk li e don? Se Ayiti li vin bay don. Se pa tout peyi nan mond lan ki resevwa don lan men w. Ou wè an ka ou an ka ou ta vin wè gen yon pa egzanp yon katastwòf natirèl tankou yon earthquake pase oubyen yon tranbleman de tè, tsunami pase nan yon peyi, ou wè peyi ki gen prensip lan, avan ke l resevwa èd nan men w aprè katastwòf natirèl la, ou konn sa l fè? Li gade sa l bezwen. Li pa kouri pran èd nan men w. Nou menm kòm Ayiti, nou menm nou pa gen dirijan, nou pa gen moun k ap ede nou, nou se yon pakèt bann moun kòmsi ki lage nan savann, kòmsi nou pa gen dirijan. But, nou aksepte tout bagay vini nan peyi a. Ou wè yon fwa yon peyi di l ap ba w yon don, ou dwe reflechi sou sa. Pase bagay ki rele donasyon an, se bagay ki gen anpil danje ladan l. Danje yo, vrèman, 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 m ka di w strikteman ki p ap bon pou peyi a. Ann pran pa egzanp, lè yo di don de Taiwan. Nou toujou wè Taiwan toujou ban nou traktè. Ann pran pa egzanp, Taiwan ban nou 500 traktè. Nou vin avè yo Ayiti. Nou pran yo, non sèlman nou menm, yo pote yo ban nou, e nou menm nou pran yo. On fwa, nou kontan, nou wè Taiwan ban nou don. E pa vre? Nou di Taiwan fè, e Taiwan fè byen pou nou. Bon, ok, sa bon, se yon don, se yon donasyon. Men, Reflechi yon bagay, pa gen moun, lemond pa fè kado ok, lopital pa janm fè kado. Yon fwa yo fè w kado yon bagay, pase yo konnen yo pral tire avantaj yo ladan l. Ann pran egzanp, 500 traktè, ok, yo ba ou, Ayiti yo bay Ayiti. Ou konn kote yo pral tire pwofi a lan ou menm? Se lè yo an pàn. Lè yo an pàn, ou gen pou order pyès, e lè w ap order pyès la, se byen chè, ok, se pa bagay ki chip li ye, e ou gen pou rele yon espesyalis Taiwan pou l repair li pou ou, sa vle di pou repare pou ou. Sa vle di lè nou ap gade Ayisyen, nou toujou nou pa konn sa k rele donasyon, nou pa konn lè yo ban nou don ou non pa, nou toujou trust yo, e Taiwan renmen nou, Venezuela renmen nou. Pa gen lòt peyi ki renmen Ayiti ke Ayisyen. Se Ayisyen ki pou renmen Ayiti. Kòman ou pral vle Ameriken pral renmen w? Donald Trump ou wè k ap fè sa l ap fè a la, se peyi l li renmen. Li gen dwa kanpe, li moute mi pou l ka enpeche Meksiken vin anvayi peyi l. Li gen rezon l pou sa paske se l ap fè byen pou peyi l. Li menm menm li gen dwa bay, li gen dwa Ayisyen sou tps, l ap maltrete Ayisyen sou tps. Se Ayisyen k pou degaje yo sispann divize antre yo menm pou yo konnen peyi yo bon pou yo retounen. Mwen menm m ap di w sa, mwen menm m p ap viv nan peyi Ayiti. M ap viv nan lòt teritwa, nan yon peyi dakèy. Sa vle di, se rezidans mwen genyen. Men, ban m di w, se pa peyi m. Nan peyi m, m pa gen pou m gen rezidans, se la m fèt. Sa vle di, gen anpil bagay n ap wè. Nou toujou ap gade, nou toujou kwè nan moun ka fè pou nou. Non, se nou menm Ayisyen ki pou renmen Ayiti. Si nou pa renmen Ayiti, kiyès ki pral renmen l pou nou? Pase ou wè, ou wè, ban m di w byen, ou wè yon Kiben, li fyè de tèt li. Li konnen l se yon Kiben. Pase li konnen li gon bagay pou l fè, li pa kwè nan lòt fòs ke fòs li se nan Kiba l ye. Men nou menm Ayisyen, an nou mete tèt nou, an nou rann tèt nou konfòtab, pase pa peyi blan, pa etranje a vre ki ka fè pou ou vre. Nou la n ap pede pale Venezuela, Venezuela, Kiba renmen nou. Mwen m ka di pa gon peyi k renmen Ayiti ke Ayisyen ki dwe renmen tèt li. An pran pa egzanp, nou la n ap pale nou di bon, Ayiti, monchè, tèl peyi renmen nou, bon, pa gen peyi k renmen w, ok. W ap tande Venezuela pa renmen w. Li renmen Venezuela. Yon Venezuelyen dwe renmen Venezuela. Li renmen Venezuela. Yon Venezuelyen dwe renmen Venezuela. Venezuela, se peyi venezuelyen li ye. Nou menm Ayiti, se peyi ayisyen li ye. Bon, Etazini, kòman w ta vle yon ameriken pa renmen peyi l? Se bon, se la l soti. Men nou menm, fòk nou sispann lòt moun. Fòk nou aprann tèt nou. Paske se nou nou dwe aprann de tèt nou. Pwoblèm nou. Nou la nou toujou ap pale de don, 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 nou renmen tèl peyi ban nou yon don. Yow, lè w wè Taiwan ban nou tèl bagay, li ban nou traktè, li ban nou baskil pou nou ka ranmase fatra, pa egzanp, li ban nou machin. E lè yo an pàn? Se lè yo ba yo l la, paske pa gen moun ki bay gratis, en. Pa gen moun ki ba w bagay san li p ap tire yon avantaj. Ou panse ke pou yo ba w tout ekipman sa yo gratis konsa, wi yo ba w l gratis, pa gen pwoblèm, men e lè yo an pàn? Kiyès ki pral ranje yo? Menm lè w ta tande yon don de la Chine. Depi w wè yo ba w bagay, lè yo gen yon pwoblèm yo tonbe an pàn nan men w pa pakèt, se sa fè yo ba yo pa pakèt. Yo ba yo pa kantite, pa 500, pa 600, pa 1000. Men lè yo tonbe an pàn nan men w tou, w ap bèdè ba yo lajan pou yo repè l pou ou, pou yo repare l pou ou. Se sa anpil nou menm nou toujou ap panse donasyon se yon bagay ki o pwofi. Ou wè lè yon katastwòf natirèl pase, swa yon tsunami, yon hurricane, oswa yon lòt, ot. Otreman, katastwòf natirèl. Nòmalman, ou wè peyi a, ann pran pa egzanp, aprè Ayisyen te fin frape nan earthquake 12 janvye 2010 la, sa nou te wè? Nou te wè, nou te prè pou nou resevwa bonbon, pil bagay, yon pakèt bann kit, yo ban nou kòm don. But nou menm nou pa reflechi, paske nou pa gen dirijan, nou pa gen anyen, just nou oblije resevwa yo nan men yo. Ou wè Chili, touswit aprè Chili te frape, lè Chili te frape lan ti earthquake li te genyen an, lè bagay te kraze a, ou wè, dam ki te prezidan Chili a lepòk la, lè Ameriken pral anvayi l pou l ba l don, li di, tout peyi ki vle bay Chili don, kite m vin fè yon kontwòl pou m wè tout bagay, kòman tout bagay ye, lè sa m bezwen an m ap mande nou, nan ban mwen l. Sa vle di, moun sa yo, yo prepare tèt yo. Men nou menm, menm nou toujou kwè Venezuela sesi, se sela, se Venezuela dis, li dat, li renmen nou, li sesi, li sela, Cuba renmen nou. Mwen m di nou, pa gen kenn nasyon k renmen nou, ke nou menm Ayisyen pou nou renmen tèt nou. Depi nou pa renmen tèt nou, ou wè depi ou pa bay tèt ou valè, pa gen lòt moun ki pral ba w valè. Mwen menm m renmen tèt mwen. Se jan m renmen tèt mwen, se fason m konpòte m, mwen adore m. Mwen renmen jan m ye a. Malgre m son moun ki pa gen lajan, mwen renmen m kontante m a sa m genyen. M renmen tèt mwen jan m ap viv la. M pa gen yon bèl kay, mwen pa gen yon bèl machin, men kanmenm m ap viv yon fason, e lè sa moun ap di monchè m gen yon fason de viv. Moun pral pral respekte m tou. Men yon fwa, ou toujou kwè se moun ki ka fè pou ou, e moun ki ka chanje Ayiti. Kiyès? Ki enterè yon etranje genyen nan Ayiti? Li pa gen enterè nan Ayiti. Sèlman, l ap fè dil avè w, li fè w, li ba w yon bagay gratis. Ou panse se gratis li ye? Li ba ou li, li di l fè w kado l, enben lè yo pran pàn, ou ka ranje yo? Ou pa ka ranje yo. Avan kilè men nou toujou ap pede pale, bagay vòt, sesi sela, Ayiti, bagay Venezuela, nou pa ta sipoze. Mwen wè gon bagay k ap pale la, bagay e vòt Venezuela, e Ayiti vote kont Venezuela. Mezanmi ban m di nou yon bagay, wè lè nou konsa, Fòk nou reflechi. Se te yon bagay la, se te yon mitin, se te yon tèt ansanm ki te kole, ki te mete, yon tèt kole ki te genyen nan OEA. Konprann? Òganizasyon Eta Ameriken. Nou konnen sa. Sa vle di, se yon gwoup de peyi. Sa vle di ki vote. Se pa sèlman Ayiti ki te vote kont Venezuela. E pa, bon, m ka di e pa kont Venezuela non. Yo kont prezidan k ap dirije Venezuela. Maduro. Sa vle di, menm moun nan Venezuela pa apresye, pa renmen. But yo vote kont li, but se pa sèl Ayiti ki te vote kont Venezuela. Men kòman fè se sèl Ayiti? Nou menm Ayisyen nou toujou ap pale. Valè lòt peyi. Gen peyi ki vote kont, gen peyi ki vote pou, e gen peyi tou ki pa ni vote, ni kont, ni pou. Sa vle di yo rete nan mitan. Men ban m di nou byen, Se yon fason menm jan tou Ayiti, si te gen yon, yo gen dwa fè yon reyinyon tou yo di Jovenel ap mal dirije peyi a, yo annik vote, gen peyi ki vote yo di fòk Jovenel pa double manda l. Se yon bagay konsa l ye. Ban m di nou yon bagay, ou wè lè n ap pede pale, n ap pede pran, anvan ki yon bagay fèt n ap pale anpil konsa, se paske nou pa konnen sa k ap fèt la. Si n te konnen ke chita nou te aprann, nou sèlman itilize rezo sosyo yo just pou nou gade sa k ap, pou nou tande yon bagay pou nou pibliye san ke nou pa aprann. Fòk nou aprann. Rezo sosyo, se yon bagay ki trè danje l ye. Ki danje l ye. Sa vle di otan ke w ap itilize l avèk sa ki rele emosyon, se plis w ap foure tèt ou lan twou. Mwen menm gen de seri bagay m pa pale ladan l. M pa lan politik. Mwen menm anvan kilè gen moun k ap di yo se Jovenel Moïse ki vote kont. Men dayè Jovenel kiyès? Se yon reprezantan Ayiti. Se yon anbasa, se yon reprezantan Ayiti ki te, ki te fè, ki te aksepte vòt, ki te vote kont prezidan Maduro. pou l pa double dezyèm manda a, pou l pa pran yon lòt manda ankò. Se pa sèl Ayiti te gen reprezantan, gen plizyè lòt peyi ki lan nan OEA ki te kont, gen ki te pou tou. Men, ban m di nou, gen tou ki pa t chwazi ni pou ni pou kont. Sa vle di ki te rete ki net. Men ban m di nou yon bagay. Men nou menm Ayisyen nou gon grenn bagay. Nou toujou ap bagay. O wi, e Venezuela sa Venezuela te fè sesi sela. Venezuela renmen Ayiti. Pa gen moun, Venezuela pa renmen w. Cuba pa renmen w. Ameriken pa renmen w. Nou menm Ayisyen fòk nou aprann renmen tèt nou. Se nan kwè nan moun ki renmen nou ki fè nou toujou ap lage, ap lage kò nou pou moun ede nou. Ki moun ki renmen w? Mwen menm m ka di w sa. Manman m ki renmen m. M pa pral pran yon matant, yon bèlmè, oubyen yon kouzin pou ta di l renmen m. Non, ou p ap renmen m ke manman m. Ayisyen, Ayiti se manman tout Ayisyen. Se Ayiti pou nou renmen. Nou pa dwe al renmen lòt peyi etranje. Mwen menm kote m ye, m ap viv la. M pa ka pi renmen l pase kote m soti a. Kòman w vle pou m pi renmen l lan? Non, m pa ka pi renmen l. Wi, se vre, mwen respekte peyi a, m ap mache sou lalwa, m ap respekte tout bagay. Dayè, m ap peye taks, se pa pou, se pa pou peyi m m ap peye taks. M ap peye taks, se pou timoun k ap fèt isit m ap peye taks. Se pou pitit mwen ki pral fèt m ap peye taks. Oke, m ka konprann. Se pou pitit mwen genyen k ap m ap peye taks. Sa se, m dakò. Men fò pa, fò konnen tou, pitit mwen, se la l fèt. Mwen m pa fèt la. Ou wè sa m ap di w la? Men, mwen fè pitit isit. Se jis yon bagay m ap montre w. Mwen gen pitit isit. Sa mwen genyen an, se jis pou teritwa a. Se pitit, sa vle di pa mwen ki fèt la. Sa vle di, lè w ap travay konsa, lè w pa fèt nan yon peyi, se pitit ou ki pral tire pwofi a avèk yon lòt moun. Sa vle di mwen menm se vini m vini, se imigran m ye, pitit mwen fèt la. Se la m ap montre nou gen de seri bagay, lè nou nan peyi etranje, fò nou konnen se pa lakay nou l ye. Tout moun ki nan peyi dakèy, se pa lakay nou l ye. Nou toujou kwè se bagay. Ou konn sa k fè sa? Mwen menm m pa kite peyi etranje, Ayiti. Nan sans nou toujou kwè depi moun nan kite peyi a se grangou l grangou. E pa tout moun ki kite pou grangou. Gen moun ki kite, se pa sèl Ayiti pwoblèm ni tou. Pase se menm pwoblèm sa nou ap, k ap andire nan Venezuela, ki fè ap vote kont gouvènman Maduro a. Paske gon pwoblèm ant fwontyè Kolonbi, pase Kolonbi avèk Venezuela pataje fwontyè. Gon pwoblèm, pase w ap gade kounya moun Venezuela yo rive nan yon moman, y ap vann cheve yo pou yo manje. Ti medam yo gon jan yo pran cheve yo, yo koupe nan mitan an, yo pa koupe deyò non, yo vann li pou y al bay moun pou fè alonj. Sa vle di, pou moun nan manje yon jou, 2 jou, se fòk li ka vann yon bagay, swa li vann chè l, l al sou fwontyè a, l al fè sa ki rele sèks, bagay, vann po l, nou konn sa, nou konnen sistèm nan nou menm, nou konnen Ayisyen nou ye, sa vle di moun nan al vann po l. Sa pafwa l ale, li al fè sèks pou l manje. Moun nan pafwa li vin rive Venezuelyen, yo vin rive nan yon bagay la kounya, Venezuelyen a Venezuelyèn yo vin nan yon bagay, yo oblije bay lan yo mwatye lan yo menm pou yo manje yon pen kotidyen. Se sa ki ap travèse Venezuela la, se sa fè yo vote kont gouvènman sa pase li pa bon. Sa vle di se sa, men menm jan pou Ayiti tou, yo gen dwa vote kont Jovenel kòmsi kou wè peyi a jan la prale a la, pou yo vote kont li tou. Se sa, depi w lan manb, se manb, pase pa peyi ou pa vote konsa, Ayiti se yon manb li ye. Ayiti se yon manb lan OEA. Sa vle di se pa konsa pou nou kouri panse se bouch li lantre ladann. Se lè w pa, ou pa konsène de yon bagay, ou vote kont, but ou vote kont, ou vote san anyen, pase ou pa gen kenn papye ki sètifye ke ou te lan, ou te manb. Bon, Ayiti se yon manb li ye, li gen dwa vote kont, li vote pou, li gen dwa vote pou nenpòt moun, n ap di sesi, sela. Men m di nou yon bagay, se byen konnen sa n ap fè a. Nou toujou gon jan n ap pale sou rezo sosyo yo. Mwen menm, lè m tande jan n ap bagay, sa pa fè m byen. Wè mwen menm, mwen pale de sa, wè sa fèt la, m pa kouri pale sou li. M al fè rechèch anvan. Lè m gade, m wè vre, se pa sa. Anpil nan nou lè ou wè dyaspora, nou toujou gon pwoblèm lè moun ap pale konsa nou di, e paske nou pa lan peyi a ki fè n ap pale konsa. Non, e pa sa. Moun nou gen dwa pale, dayè Ayiti e peyi m li ye. Fò m retounen Ayiti, m vin wè manman m, m vin wè fanmi m, n ap pale. Mwen menm nèg m pa renmen lè n ap pale konsa. Nou toujou, aprè bagay anpil nan nou ki frèt, lè nou vin aprann moun ap mete leson sou nou, ap ban nou leson, kounya nou vin pa pale menm jan ankò. Ayiti vote kont Venezuela, kont prezidan Maduro. Li pa vote kont Venezuela. Venezuela, Maduro pa Venezuela. Li son Venezuelyen. Sa vle di l ap dirije Venezuela, li gen yon pwoblèm enstabilite, bagay ekonomik, bagay politik, bagay moun, menm moun nan peyi Venezuela pa apresye jan misye ap mennen peyi a. But, gon gwoup de moun nan OEA ki mete tèt ansanm, epi tou yo ki met, gwoup de peyi ki mete tèt ansanm, ki deside, ki di ok, chak reprezantan yo di konsa m vote pou, m vote kont, gen ki pa vote menm, ou konprann, yo ret net. Ebyen se lan sans sa. Mezanmi, lè nou ap pale, bat pou nou eseye bat lè n ap itilize rezo sosyo pou nou itilize l byen, se yon fason pou yo pa pran nou tankou de seri moun ki pa t al lekòl. But m p ap di al lekòl paske gen moun ki pa al lekòl ki pa aji konsa. Sa vle di se nan sans sa. Chèche konnen kisa ki fè sa pou nou ka pale de sa. Mezanmi se sa m te gen pou nou. On fwa nou konnen ke Ayiti se nou, se etranje ki pou vin ede l, n ap di Venezuela fè pou nou, li pa fè anyen pou nou. Dayè nou ede on pakèt, nou ede on pakèt bann peyi. Nou ede, valè pou nou dat n ap vote pou moun. Kisa yo fè pou nou? Nou pa t vote pou Israël an 1949 pou l te vin on nasyon? Se Ayisyen k bay dènye non, dènye vòt li wi, pou Israël jwenn lisans li pou l ka yon nasyon. Lè United Nation t ap bay Israël, t ap ede Israël pou te vin yon nasyon. T ap ba l tè, tout bagay, t ap ba l drapo. Ayiti te dènye peyi, men sa yo te fè pou nou. Valè peyi nou goumen, nou goumen pou leta, pou Lèzetazini lan Savana, Desalin, Kristòf ansèt nou yo t al goumen. Kisa yo fè pou Ayiti? Nou tou ap wè, pa gen ankenn peyi ki renmen nou ke nou menm ki pou renmen Ayiti, tande. Ayisyen ki pou renmen Ayiti. Se dat 7. Mwen m ap di nou sa, sispann avèk bagay sa. Nou vote pou moun, nou vote pou nasyon, yo pa fè anyen. E se tèlman n ap moutre nou wi, lè nou kwè n ap vote pou n ap ede moun, epi tou menm kote a se tèt nou. Lè nou bay moun nan vòt la, se pou li l bon. O pwofi de li menm. E pa pou nou l bon. Ou konprann? N ap vin pale de Venezuela, this, that. Mwen menm m pa gen pwoblèm. Yo gen dwa gen yon relasyon diplomatik. Yon peyi ka gen yon relasyon diplomatik avè w. Paske lè w ap fè diplomasi, se ipokrizi. Ou konprann? Moun nan gen dwa di l avè w, l pa avè w vre. Venezuela pa okipe w. Oke? Ni Cuba pa gen. Ayisyen k pou renmen Ayiti. That's it. Mezanmi, sispann sa. Mwen vle ke nou aprann ke nou se Ayisyen, se nou k pou renmen Ayiti. E se nou k pou retire Ayiti nan sa l ye a. Mèsi bokou.